E sa ki dismenore a? Se doulè abdominal, men ki li prezante sou plizyè fòm. Gen moun se tout vant yo k fè yo mal, gen moun se anba ti vant yo sèlman k fè yo mal, gen moun tou se senti yo k fè yo mal, gen moun se yon kranp yo santi nan pati anba ti vant yo, tout senti yo, tout pati jenital yo, yo santi yon kranp ladan l. Gen moun tou, li akonpanye de plizyè sentom, vomisman, dyare, tout sa yo, se sa nou rele dismenore a pandan ke moun nan gen manstriyasyon. Ok? Ki se yon maladi ki trè frekan, ki touche un quart de fanm, se ke prèske majorite fanm yo ou ti jèn fi an, li gen sa yo rele dismenore. E dismenore sa dèfwa tout timoun nan, moun nan konn règ li, li fèk fòme, li fèk fòme epi li tou fòme avèk doulè a. Dèfwa tou, sou 18 mwa, e le pli souvan se sou 18 mwa moun nan fòme wi, sou 18 mwa epi kounye a l vin gen doulè. Lè l fòme a l pa gen doulè, règ la vini nòmal, paske lè l fèk fòme règ la p ap vini nòmal nòmal jan pou l ta dwe vini an non. Epi aprè sa, kou moun nan atenn 18 mwa, chak mwa li gen règ li, li gen 18 mwa, epi bon, doulè règ sa a vini pa yon mank, pa yon neglijans kèlkonk, e ke moun nan li menm li vini genyen doulè règ sa a. Oubyen li ka gen yon ti doulè nan yon senti fè mal, jan moun yo konn di l la, doulè lonbè, e ke moun sa a li menm li pa genyen. Dèfwa tou li gen fòt doulè, dèfwa li pa genyen fòt doulè. Dèfwa tou règ la konn vini, li pa genyen, li pa ba li doulè. Ok? E mwen di ke majorite dè fanm genyen sa yo rele dismenore a, e menm lè yo pa prezante menm sentom, e ke li pa gen moun li maltrete anpil, gen moun yo pran kabann, yo pa ka al travay, tèlman doulè a li fòt, tèlman yo gen fòt doulè, tèlman tou y ap vomi, yo gen dyare, yo gen tout sòt de maladi, moun nan gen yon feblès jeneral, li asteni, e ke moun sa li menm, menm si l te konn al lekòl, li pa al lekòl, dèfwa timoun nan al lekòl, e ke règ lan pran l pandan l lekòl lan, li pa ka rete lekòl lan, e ke timoun ki konn al travay, yo pa ka al travay, tout sa yo, se sa konn rive, e anpil moun sa konn rive yo. E dèfwa tou si e kranp lan, timoun nan pa ka chita, oubyen jèn fi an, m p ap di timoun, paske timoun pa gen règ, jèn fi an pa ka chita oubyen adilt la, paske l pran granmoun tou, pa ka chita anpil, li oblije kòmsi pa ka al travay oubyen pa ka rete nan travay la oubyen pa ka rete lekòl la. Jan mwen te di talè a ke l pa gon koz, li pa vrèman gon koz espesifik, e koz li idyopatik, men genyen 2 faktè, gon faktè primè, gon faktè segondè ki ka koz sa. Faktè primè la, li pa gon, se kòmsi li pa gon koz, ou pa idantifye yon koz vrèman vre. Men, nòmalman kò a li menm li gon molekil ki rele prostaglandin, prostaglandin ki kòmsi ki pou ke kò a li menm li pwodui nan peryòd ovilatwa yo. Prostaglandin sa a, se li k konn koz ke timoun nan li menm, ke moun nan li menm li gen doulè. S on reyaksyon, on chimik li ye, si m pran pou m devlope l ban nou la, nou p ap prèske konprann li, fò nou ta wè m epi pou m ta fè l sou tablo pou nou. Men se molekil sa a ke nan pati, nan faktè primè a la, se li menm ki pwodui sa yo rele doulè règ la. Ok? Gen faktè segondè yo, segondè la, se kòmsi se yon maladi oubyen yon bagay ki koz ke, oubyen yon enflamasyon, yon enfeksyon kèlkonk, oubyen yon lòt pwoblèm, yon pwoblèm kèlkonk ki koz ke moun nan li menm li gen doulè. Li pa nòmal. Primè a la, se ke moun nan li menm li pa gon maladi. Li pa gon pwoblèm, m ka di yon fribòm, yon fibwòm, m ka di kòmsi yon enflamasyon, m ka di yon enfeksyon irinè ki ka koz ke moun nan li menm li gen doulè. Ok, primè la, se ke moun nan li menm li nòmal, li pa gen anyen, timoun nan fèk fòme, 18 mwa, molekil la li menm li aktive, e ke timoun nan li menm li vin ba l fòt doulè lè l gen règ. Ok, segondè la, se akoz ke yon pwoblèm kèlkonk, yon maladi, yon enfeksyon, m pral di, nou pral site tout tip de enfeksyon yo, tout tip de bagay ki ka koz ke moun nan li menm li vin genyen sa yo rele dismenore a. Nou pral pran ti. Menm lè ou pa gen règ ou, w ap toujou genyen doulè a paske se yon enflamasyon li ye. Ok? W ap toujou genyen doulè anba ti vant lan paske se yon, règ la ap fini, w ap di anba ti vant mwen toujou ap fè m mal. Paske si twonp lan li menm li anflame, si ke kòl matris lan li menm li anflame, w ap toujou genyen doulè, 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 doulè. Bon. Kisa nou ka fè ke pou n amelyore doulè la? Sa k pi enpòtan. Yon moun ki vrèman strese, ke dèfwa strès konn koz sa yo rele dismenore a. E m pa konn ki jan de strès, si se strès nan travay, oubyen si se strès familyal, e ke yon moun tou ki mank de somèy, ki pa dòmi, li ka koz ke li genyen sa yo rele doulè règ. Ah, ou ka di se yon bagay ki enkwayab, wi. Mank de somèy konn fè moun yo genyen sa yo rele doulè règ. Ok, kounye a, si w amelyore sa yo rele somèy lan, strès lan tou, ou jere strès lan, paske strès lan pa gen moun ki ka jere l pou ou, menm lè w al kot yon medsen. Al kay yon medsen, pa gen moun k ap jere strès sa a pou ou. Medsen ap ba w yon fòmil kòman ou ka jere strès la, men li p ap janm di w, li p ap janm, se pa li k ap kanpe pou l di w men medikaman pou w jere strès la. Strès lan se ou k pou jere l, ok. Mank de somèy lan tou, gen medikaman medsen an ka ba ou pou w ka fè yon ti dòmi, men sikolojikman palan, se ou k pou jere somèy la, se ou k pou dòmi. Se ou k pou jere strès lan epi jere tèt ou pou ke pou ka dòmi nòmal. Mank d'egzèsis fizik tou, e mank de spò, m ka di egzèsis fizik, ka koz ke moun nan genyen sa yo rele doulè lè règ. Ok? Yon vi sedantè ka koz ke moun nan li menm li genyen sa yo rele doulè règ. Ò kounye a, si ke moun nan li menm li konn fè egzèsis a kò l, se pa travay di ou leve ou fè jounen an w ap travay, jounen w ap fè pwòpte lakay, jounen w ap fè menaj non. Non. Pran yon ti tan, m di sa chak tan lè m ap vini an, 30 minit le maten, lè w leve bonè anvan solèy la leve e twò wo, paske l p ap twò bon pou ou. Pran l 30 minit le maten oubyen 30 minit aprè midi lè solèy la li menm li fin kouche. Oubyen nan 6 è, 6 è edmi, paske 7 è l fè klè. Ok? Fè egzèsis avèk kò a. Tout sa yo ap ede w kòmsi a konbat kontre doulè règ sa. Ok? Yon alimantasyon ekilibre, m te di sa. Paske dèfwa anemi konn bay moun dismenore. E ke yon alimantasyon tou ki pa gen yon sifizamman pwoteyin ladan l, sifizamman mineral ladan l, yon alimantasyon ki chaje avèk grès, chaje avèk sik, chaje avèk tout lòt bagay yo ki pa bon pou kò a, bon, li vin koz ke moun sa vin gen sa yo rele dismenore a. Li rantre ladan l. Yon alimantasyon ekilibre vini ka fè moun sa pa genyen sa yo rele doulè règ la. Sa se si l pa segondè a. Si l pa segondè a yon enflamasyon, yon pwoblèm kèlkonk. Ok? Mwen te di tout medikaman yo. Kòm gen yon molekil ki aktive ki rele pwostaglandin, e molekil sa gen medikaman ki ka diminye e molekil sa a, e si w ale kote medsen an, si l fè egzamen pou ou, e ke medsen an li menm li ka ba w yon medikaman pou diminye molekil sa a pou ke doulè a li menm li ka amelyore. Ok? N ap pran yon ti poz, n ap vini talè.